Woodley, sa w ap fè la? Anyen non, papa. Sa ba... Sa bagay sa Woodley? Anyen non. Gadon, gadon, Woodley, sa bagay sa Woodley? Gadon koze, kanpe la, m pral jwenn avè w jodi a. Ou wè la jodi a? Bèl, papa, padon, padon, papa. Papa, papa, papa. Wap mwen Woodley? Wap mwen? Woodley, lage men. Pa di papa sa. Pa di papa sa. Lòt jou m kwaze avè w restaurant, wè mwen t ap pantalon anba deyò. Jounen jodi a, sa. M ap mete w deyò nan kay la. M ap mete w deyò nan kay la, Woodley. Kote w prale? Kote w prale? Pa gen pwoblèm. Bon. M ap touye w. M ap touye w frèt nan kay la. M ap mete w deyò nan kay la. Wè. M pale. M fè sa. M pale plizyè fwa. Woodley chanje konplètman. Bwè kleren, fimen nan kay la. Pa gen pwoblèm. Bon, pa gen pwoblèm. Wi tonton, m te okouran men sè ke men li potko konnen e ti dam nan vrèman. Men l te okouran de sa. Donk, si manman w te okouran, bon, m pa wè rezon e ki fason tou m kapab enpeche sa. Sa vle di m panse ke m p ap gen tò m ta sipoze gen an, m p ap gen paske manman w gentan okouran. Enben, monchè sa m ka di w, se fè pridans, pwoteje tèt nou. Se yon bagay konsa ye. Ah wi tonton m vrèman konprann ou men ou konnen ke lè se sou reskonsablite w ke m ye m sipoze mete w okouran de tout sa ke m ap fè. E sa k fè m bon. Menm si ke manman m te la m panse ke m te ka toujou vin kote w tou m di w sa paske se tonton m ou ye m panse ke grann mwen se de pitit ke l te gen se ou menm avèk manman m m panse ke se tou nòmal tou pou m te vin kote w pou m te esplike w ka. Non se enpòtan gason m pa gen pwoblèm donk m konprann ou e sèlman fè pridans se sa m. Bon tonton m panse ke yon bèl lè konsa ou ka wè tou m prezante w li. Ah pap gen danje, pap gen danje. Pase m la pou ou bro. Pa gen pwoblèm tonton. Wi ok. So, m swete ke pridans tonton paske lè w soti nan lari a paske w soti jodi a m konnen m pa konn kote w ale. Wè pa gen pwoblèm. Ah wè tonton. Tonton m gon mòd soti men m konnen m pa konn kote l ale. M pa mande sa mesye, m panse ke tonton m ta pral fache. Lè m di l konsa, malgre kè m te sote m te di l. Paske si tout fwa manman m dakò, tonton m dakò, paske lè m gen madanm mwen, se m ap ka byen pase. Sa te byen. Sa w gen la chè fache konsa? Woodley. Sa Woodley fè? Woodley dejenere nan men la. Sa k pase? Mwen rive lakay la, Woodley ap bwè kleren, l ap fimen. Ou wè pwoblèm nan? Woodley ap bwè kleren. Ou wè a chak fwa lè m ap kouri dèyè w, se ou menm k ap pèmèt tout bagay sa rive? M sezi. Se ou menm wi ki pèmèt tout bagay sa rive. Hehe, m tèlman sezi zanman m tonbe. Tracy! Widley ou di m wi. Men, pran sa yo pou mwen. Anndan boutèy la. Widley chita andedan salon an, l ap fimen, l ap bwè kleren. Wi. Ann serye. Lè m kouri dèyè yo, ou di m non. Ma chérie, se nou wi. Non, ou di m non. Ki rezon? Gason ap leve, ou pa dakò pou m pale avè w lakay la, pa vre? Enben Widley ap fè sa lontan. Sitou nou pa gen tan pou nou gade sa y ap regle lakay la. Ou wè kay la? Kay la mande w lòt kontwòl. Cheri fò nou planifye sa. Antouka, n ap pale sa plis, lè a deja rive, ann eseye rive. N ap pale sa plis. M pa santi m alèz nan biznis lan monchè. Ann ale. M ap tounen lakay la talè, m pa koute deyò. Ann ale. M sezi. Brenda, Brenda! Brenda! Brenda, poukisa jodi a w ale kite m ou pa tann mwen? Ah bon? Bon, m te okipe nan sal la, piske w te sòti avan m, m panse w te deplase, m pa t gad si w nan lakou a. Ah, ok. Anfèt. Depi avantyè, m panse ke de sa ke m t ap pale avè w la, depi lè m fè a, sèl avè w m ap panse, vrèman toujou ye konsa. Ah, m kontan. Ou regrèt sa w te di a, pa vre? Pa sa? Poukisa se sa ke w di? Bon, pliske se yon bagay ou te fè premye fwa, deklare m ke w renmen m, m panse w te regrèt, se sa k fè m domine w. Bon Brenda pou byen di m, depi jou ke m fin fè sa, m pa janm ka avèk l. M tèlman renmen l. Sa pase ou apre Brenda? Ou konnen m pa sou renmen kounya. Ou konn se bagay lekòl m ap regle, m pa gen tan pou mennaj. Se pou sa ke m kontan jodi a wi paske ou envite m vini lakay ou but malgre pa yon dwòl men ou fè eksè a kanmenm. Wi mwen menm tou m kontan sa. Ou konnen m pa tèlman ka soti pou m rankontre w nan lari. M oblije envite w lakay mwen. Ah e sa fè m plezi anpil wi. Kot manmi? Ah moun sa yo soti wi, yo t al nan biznis yo a. Eh ou panse se mwen m ap rantre la? Nan kilè y ap vini? Bon m pa konnen. Yo poko ap vini. Sa w panse menm si m ta vini la pandan yo la? Si tout fwa pa egzanp m vini la, se lè manmi w ak papi w la, kòman ou pral reyaji? Hey! Bon m di w, ou wè pou manman m, li te ka yon ti jan, men m te ka bay pawòl di l son zanmi, men papa m, papa m ta kòmanse chouke nou la rive en. Ti, pa di bagay sa tande. Tèt chaje, sa fè m sezi anpil wi. Pou yon paran dwòl anpil. E vre? Ah, papa m dwòl. Tèt chaje. Mwen menm si frè m nan son mizè l ap pase ak papa m la. Men pandan se tan nou la menm panse ke ou pa panse ke ou vin la kou vit san nou pa konnen. Bon, nou gentan la nou tap oblije rete. Ou wè papa tap kouri. Ou fè m ri. Ou di, ah, èske m te ka kouri? Kouri kote m te fè? M te voye tèt mwen anba. Donk m t ap chita la byen papa m te pale anpil. E si w te wè l kenbe m nan kòlèt pou l lage m anba, kisa w t ap fè? Oh! M pa t ap dakò, li pa t ap dakò anba, li pa t ap fè sa. Kòmsi l te ka toujou fache men sa. Li t ap jis pale? Wi. E Brenda, m konprann ou. Men ou konnen tou ke m sansib pou lekòl mwen anpil. E mwen renmen lekòl mwen. Men, chak bagay gen tan yo. Ban m di w yon ti pawòl. Si fwa m ta renmen ansanm avè w, èske m t ap ofisyèl? Bon, mwen ta pou byen di w, paran m pa aprann mwen pou m ap kache. Epi tou, m pa di w sa pou anyen non, m just di l konsa, ou konnen m poko sou bagay sa yo. Men Brenda m panse ke si tout fwa w ta ban m chans la. Wendley, ou konnen la, ou konn se jodi vandredi fò m al lave, m gen anpil bagay m fè, m pap ka rete epi m gen leson, devwa. N ap pale yon lòt fwa, ok? M ka konprann Brenda men souple ou ka pa ban m chans la. M ale, bye. Chichi, ou konnen m renmen w anpil. Mwen menm tou baby, ou konnen m renmen w. Ou se konpa pa ou m te paran dwòl la. Paran dwòl la, m pa kwè l ka koze pwoblèm nan relasyon. Men m panse ke si l ap pale anpil, li ap ba w pwoblèm, m panse ka kraze tout relasyon an. Bon, sa depan, si w fè m yon bagay m pa renmen, sa ka toujou fini la, men se pa sa papa m ak manman m pral di a. Kisa w panse m ka fè w ki ka fè w vin kite m? Bon, m pa renmen menm. Men sof ke tout moun ka fè yon moun yon bagay yo pa tolere. Kilè n ap fouti soti? Ay, mwen menm tou m anvi sa. M vrèman anvi al nan ti pisin. Wi? Chichi! Pa mwen ap rele m konsa pitit, m sou galri a. Oh! E Dexter m nan. Gen papa. Ah, m pa wè w menm non. Ah, m pa wè w menm. Nèg poze bro. Ah, ou konnen. Yo, ban mwen pran chèz chita tande. Ok bro. Hey. Pa wè w menm. Sa M pa wè w bay sa yo. Ou konn sa m te di w la. Oh, chéri, Dexter ou ye? Wi chéri, Dexter m ye. Ebyen Dexter m nan. M lage pye m. Ebyen ok bro, n ap kwaze ankò. Dakò fanmi. Chichi, m ap fin tande m deyò. Tande wi frè m. Sa gen? Mwen m te toujou di bèy Dexter sa yo m pa bezwen moun ki nan yo. Sa fè tou ou wè jan papa m, kòmsi manman m pa vle wè m. Mwen menm tou, m pa renmen, mwen menm, m pa renmen bagay sa yo. Se pa tout jodi a ki gen menm ideyoloji, yo aji menm jan. Èske w wè m gen chofè nan kou m pandan nèg la nan kou mwen? Èske m gen gwo kat la nan kou m? Finition, leksyon, se sa m di, ou pa bezwen enkyete w. Se pa sa ke se fè la, imedyatman ou son Dexter, kòmsi m konsidere w menm jan avèk tout Dexter, mwen se pa sa. Ban m fè yon ti diferans pou ou. Gen moun ki gen foli Dexter, ki pa chache konn kisa Dexter a ye. Se pa sa ki esansyèl la mwen, ou pa wè kijan, gade byen, èske ou pa wè kijan ti frè m nan kòmsi li vin fou bèy sa yo, m pa nan jan de. Ban m di w, li gen foli Dexter, men li pa konn sa Dexter a ye, sa vin rann li fou. E kisa Dexter oubyen Dexter sa ye menm? Ban m di w chouchou, yon moun chwazi Dexter, ok, ou wè mwen menm, Gade pou mwen, lè w ap gade m, ou ka di, woy, ti gason sa a li menm, m pa konprann li non lè l ap mete rad. Poutan, ou wè m pa mete teni de vil, bagay sa yo. Men lè w met ti rad sou mwen, ou wè gon lòt bagay. Men gen moun, lè l mete rad la, w ap wè gen pe ti valiz. Kòman yo rele menm? Yo pran non diche. Yo konn jan mete yo nan bò kou a yo. Ou konnen yo pi byen ke mwen, men w ap mete cheri. Bon, m di w pa fòseman sa pou m fè yon diferans pou m montre w. Gade mwen, èske m pa yon moun ki senp? Senp lan pa vle di ou pa Dexter pou sa non, sak pou di se pa lè wap vini la ou abiye konsa. Tijou, ou mèt ale, nap pale aprè si gen tan.